Kòman nou ye? Kòman nou ye tout moun k ap swiv mwen sou chanèl m la? Nou konnen l deja, mwen renmen nou tout an jeneral. M ap mande nou yon ti sèvis pandan n ap gade videyo sa a. Pou nou pa bliye peze ti klòch la, mete sou tout. Abòne a chanèl la. Epi kite yon kòmantè sou sa ke ou ta renmen konnen sou bagay mistik, sou wanga, sou vodou, sou tout sa ou ta renmen konnen, nou prè pou nou fè w konnen. Pa panse ke lè yon moun mistik, li se yon denmon pou sa, oubyen li se yon lougawou jan moun di l la. Yon moun ki mistik gen plizyè aspè ke l kapab itil nan lavi a. Menm ke w konnen le mal egziste, men pa bliye se pa sèl lan vodou ki gen mal. Yon vodouyizan gen pouvwa a kòmande rekòmande. Li gen pouvwa pou l envoke espri ke l vle. Li gen pouvwa pou l manevre dlo, tè, van avèk solèy la. Men sa pa vle di li gen pouvwa sa a pou l aji avè l sou inosan. Pou l detounen pitit moun. Pou l touye moun sèlman oubyen pou l fè moun fou, elatriye. Li gen pouvwa tou nan men ni pou li geri, pou li pwoteje, pou li ede sa ki pi fèb pami lè pi fèb, pou li sipòte fizikman, moralman, ekonomikman, mistikman, nan tout fason ke wa vini devan l lan. Pa bliye se ou menm ki rann yon vodouyizan mechan. Se ou ki rann yon vodouyizan fè mal. Si w pa vin lakay mwen pou vin touye yon moun, kòman espri a ap fè al touye moun nan? Si w pa vin lakay mwen pou geri yon moun, kòman espri a ap fè al geri moun nan pou ou? Sa w mande, pa bliye se li menm nou fè. Sa w vin chache, pa bliye se li menm ou fè. Ougan rann ou sèvis, li rele lwa pou ou. Men, pa bliye ke sa w pral mande lwa a oubyen sa w pral fè lwa fè a, se ou k konnen l. Se pa ougan an. Ougan li menm, li inosan. Si w pa di lwa a touye, li p ap touye. Si w pa di lwa a pou l fè w rich, li pa ka fè w rich. Patou ougan k ap menase w la, ougan k ap di w li ka tiye w, li ka fè w sesi sela, pafwa li p ap fè w, li pa ka fè w anyen. Pa bliye tou, ougan an gen pouvwa avèk fèy la pou l trete, pou l geri, pou l fè w rich, pou l fè w pòv, pou l fè w bliye, pou l fè w panse, elatriye. Se ou k ap chwazi sa w vle a.